timoun, si se premyè fwa ou vini sou chanèl la, mèsi paske ou vini jodi an. E si ou deja abòne deja, mèsi paske ou retounen. So jodi an m vini avèk yon look pou nou jodi an. Nou pral fè yon makiyaj vè. M konnen resamman mwen te mete youn. Resamman mwen te mete youn sou chanèl la. Men n ap fè yon lòt ankò jodi an. Nou pral fè yon lòt bagay, ok? So, eyeshadow palette mwen pral itilize a. M ap itilize plizyè, men sa n ap fokis sou li plis jodi an, se eyeshadow palette sa ki rele Culture. Mwen achte li nan Juvia's Place. Men kòman yo look. Since nou pral fè yon bagay ki vè. Epi, mwen gen sa tou. Se nan Juvia's Place. Tout eyeshadow yo, Juvia's Place, ok? M gentan fè sousi m deja. M gentan fè sousi m deja, m pa vrèman fè sousi mwen nan kamera, paske m pa vle pou l pran twòp tan, ok? M pa vle pou l pran twòp tan, se sa k fè m pa fè li nan kamera. Si nou ta renmen m fè l nan kamera, nou mèt fè m konnen, sa pa p yon pwoblèm, ok? So, nou pral kòmanse, m toujou fè zye m avan. Rezon ki fè m fè zye m avan, paske lè ou fè figi w anvan ou fè fon de ten, si ou gen eyeshadow ki sot tonbe sou fon de ten an, l ap yon ti jan difisil. E pa yon ti jan non, l ap difisil paske fò al retire fon de ten an, apre sa pou remete l ankò. Men lè w fè zye w avan, li pa yon pwoblèm si ou genyen nenpòt bagay ki tonbe sou vizaj ou, w ap nèke pran yon ti wipes epi ou retire li. Ok, so se sa k fè m toujou fè figi m avan. Now, si tankou w ap fè do zye w yon bagay trè fasil ki pa gen anpil eyeshadow ladan l, ou ka fè l anvan, men li toujou pi bon si ke ou fè zye w avan. Ok, so nou pral fè zye nou avan. M renmen itilize tep, rezon ki fè m itilize tep lan, lè w mete tep la konsa, li ba ou yon pi bon ide kote pou mete eyeshadow a. Ok, se sa k fè, espesyalman si w fèk ap aprann, ok, paske menm mwen menm, m gen kèk tan depi m ap fè makeup, m toujou itilize l. So, ou menm si w fèk ap aprann, m ta konseye w itilize tep, l ap bon pou ou anpil. Ok, so m ap pran yon ti tep. Oh, that's too much. Nou tande lapli a, timoun? Pa ti lapli non. Florida, m pa konn ki pwoblèm li. Li te byen pwòp, yon sèl kou a lave. Ok, nou pral plase li la. Nou pral wè sa m pa di a. Lè l sòti, li sòti clean. Tep la long, men sa pa yon pwoblèm. Nou pral retire l, ok? So, jan m te di nou an, nou pral itilize eyeshadow palette sa. Ou konnen? Ban m gade pou mwen. M t ap panse vè sa. Vè sa, timoun. Oh! Anvan ou mete eyeshadow sou do zye ou, ou toujou bezwen yon primer, ok? Ou toujou bezwen yon primer. Ou toujou bezwen yon primer. So, jodi a, mwen pral itilize primer sa, ki rele Hyper Eye Prime. Mwen achte li nan Juvia's Place. N ap tande m di Juvia's Place anpil, se paske mwen renmen, jan m di nou an, yo bon mache, epi kalite yo bon. Ok? Oh! Sa ou pa menm bezwen anpil menm ti. Pa menm bezwen anpil. Wè, sa m mete twòp. On ti kal m pran, wi, ki fè tout sa, timoun. Wè, m bezwen anpil, on ti kal. Epi kounye a, nou pral pran yon lòt bwòs pou nou blende primer a. Lè w mete primer a, li bon paske li fè eyeshadow a parèt pi fonse, pi vibrant. Ok? Se rezon sa ki fè w sipoze itilize yon eyeshadow primer toutan w ap itilize eyeshadow. Sitou sa ki gen koulè yo. Ok, kounye a la nou ka pral pase nan eyeshadow palette la. So, an premye, m pral itilize the, non an se The Rebel Army and brand nan se Juvia's Place. Ok. Kounye a la nou pral pran vè ki pi fonse a, ok. Nou pral itilize vè ki pi fonse a. M ap itilize ti glas mwen, menm lè m gen yon pakèt glas devan, m toujou renmen lè mwen gen ti glas mwen. Ok. Kounye a la, nou pral swiv tep la. Ok. Nou pral swiv tep la. Nou pral fè tankou yon V. Wè sa m di nou? Nou wè kòman l vin sòti? Fè tankou yon V. Nou sèlman pake eyeshadow a la. Kounye a nou yon ti jan parèt crazy but tout bagay pral vini ansanm. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Epi nou ka wè mwen pa vrèman, mwen pa bwose li. Mwen jis ap pake li sou do zye m. Ok. Pake n ap pake. Kounye a nou pral travèse nan eyeshadow palette Culture an. Mwen pral pran koulè vè sa. E prèske menm jan avèk lòt vè lan, but vè sa yon ti jan pi pal. Ok. M ap itilize ti bwòs sa. Depi w ap, ban m di timoun. Kle pou makiyaj ou bèl, pou makiyaj ou sòti san fot ladan l, se pou bwòs ou clean. Eponj ou clean. Gen de pafwa m wè moun nan ap fè makiyaj, bwòs yo sal, eponj sal. Makiyaj la pap soti bèl 1 epi wap gen bouton 2. Paske w konnen tout pwodui yo, yo vin build nan, yo bati nan bwòs la, epi yap bati jèm ladan l, yap bati bakteria ladan l. So, lè w mete bagay sa nan, lè w mete bwòs sal sa yo nan figi w, eponj sal sa yo nan figi w timoun, se bouton wap genyen. So, pou evite sa, Toujou netwaye bwòs ou. Mwen gen yon videyo sou chanèl la kote mwen montre kòman pou netwaye bwòs ou. Se yon bagay ki byen fasil, ou pa bezwen achte yon pwodui espesyal pou sa. Bagay w ap bezwen pou itilize pou w lave bwòs yo ka gentan genyen nan kwizin ou deja. Ou bezwen vinèg avèk dishwasher soap. So pou w lave veso a avèk vinèg, sa sèlman ou bezwen pou lave bwòs ou. Bwòs ou ap sòti clean, eponj ou menm ap sòti se pa bagay. Ou wè eponj sa a? Tou pwòp. Wè li? Tou pwòp. Kounye a la m sot lave l. Sa sèlman ou bezwen, ou pa bezwen achte anyen espesyal, anyen. So, lave bwòs nou medam, ok? Kounye a la nou pral blende pwent eyeshadow sa. Ooh, m pa renmen bwòs sa. Non, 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 non. Ok. Ou toujou bezwen yon bwòs, ou toujou bezwen pou bwòs ou yo clean timoun. Paske si bwòs yo pa clean, n ap gen bouton, n ap di se mekòp ki ba nou bouton. Gen de pafwa, makiyaj konn bay moun bouton vre. Paske gen pwodui ou gen dwa ou alèji ansanm avè l. Men se pa tout tan se mekòp ki bay moun bouton. Fò bwòs ou toujou pwòp. Koulè vè an, se yon koulè m vrèman renmen. Epi lè n ap fè makiyaj nou, lè n ap itilize eyeshadow, toujou kòmanse piti epi ou build li. Paske lè w wè ou nèke kòmanse avèk anpil eyeshadow, l ap difisil, ou gendwa pa ka blende l, ou gendwa pa, ou kòmanse piti, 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 epi ou build. Ok. Kounye a timoun m pral itilize glitter glue sa. Li rele glitter primer, glitter primer. Lè w itilize li, li fè eyeshadow a pi byen chita sou do zye w. So, m pral pran yon ti bwòs. Itilize bwòs sa. Mete sou do men m konsa. Nou pral fè l tankou n ap fè cut crease, men se pa cut crease vre. Ok. Oh yeah. Ooh. Di nou an timoun, si nou ka achte glitter sa, glitter glue sa, achte, e pa ti bèl non timoun. Oh. Tene eyeshadow Juvia's Place yo, yo pa janm dezapwente moun. Oh my. Oh, this is pretty. Oh, this is pretty. Kounye a timoun nou pral retounen nan rebèl la ankò, n ap pran koulè nou te kòmanse avan, ki se vè lan, vè fonse an. Kounye a m ap itilize yon ti bwòs ki pi piti, epi m pral pran pou m konekte l ansanm avèk gold la. Paske nou pa vle just kite l chita konsa. Fò nou konekte bagay yo ansanm. Epi lè w ap blende, toujou bay bwòs ou espas. Si w pa ba l espas, kòve w ap fè. Ok? M jis ap blende l pou m mele li ansanm. Kounya l ap vin parèt li fè on sèl. Ok. Kounye a nou fini, nou pral retire tep la. Wè. Sharp. Sharp. Ou fè mwen, fè mwen, ou fè mwen. Nou pral itilize krèm. Lè n ap fè makiyaj, nou toujou bezwen yon krèm, yon moisturizer. Toujou, toujou, toujou. Ok? Nou toujou bezwen yon moisturizer. Moisturizer prefere mwen, se yon krèm ki rele Nivea Soft. Yo genyen 2 kalite. Gen youn ki nan yon bokal ble, li yon ti jan pi près. Krèm nan pi près. But sa ki nan bokal blan, Nivea Soft la, li pa pase krèm apre mwen fin fè sousi m, mwen fè zye m, jan m di nou an, paske ou pral pase wipes ankò pou retire tout bagay yo nan figi w. So se sa k fè m toujou pase krèm mwen apre. Ok. M mete anpil. Nou va mete anpil. Ou ka jwenn krèm sa nan CVS, nan CVS, Ulta, tout kote sa yo. Toujou bezwen yon krèm pou moisturize. Li gen dwa pa Nivea non, men Nivea m vrèman renmen li. M sèvi avè li pou, depi lè m kòmanse ap fè makiyaj, se avè l m sèvi. Epi l santi bon. Ou ka pase l sou ou, ou ka pase l nan figi w, m renmen l, li santi bon. Kounye a, nou pral itilize yon primer. Primer m ap itilize jodi an, li rele Milk Hydro Grip. Kòman l look? Nou pral mete nan pwent dwèt nou. Mwen toujou mete li plis la yo, paske la yo se kote ki fè grès pi fasil yo, ok? So n ap mete la. Kwake m pral jès kote, men fò m fè demonstrasyon an byen pou nou, ok? M pa vrèman pase l nan tout figi m paske grès yo se la yo ye. Yeah, grès yo se la yo ye. Sa m pral fè a la li opsyonèl, ou pa bezwen, ou pa sipoze fè l. Men nou wè tankou lè w ri, mak sa ki la. Nou wè li? Ok. So m gade mwen wè yon lòt ti dam ki rele Savannah. Savannah Silver, li sou YouTube. Se li menm ki fè sa li itilize. Sa son primer li ye pou zye, men li menm li itilize l pou l mete li nan liy sa lè w ri an. Paske li, ou konnen si w mete makiyaj lan, epi lè w ri, l ap fè mak, l ap krake, ou konprann? So, li itilize sa. Li pran li konsa. L konn itilize l a dwèt li, men m pa renmen itilize li peze li nan mak la. Ou konprann? M pa renmen itilize dwèt mwen lè m ap mete makiyaj nan figi m. Paske figi m vrèman sansib timoun, m pa bezwen anyen ki pou mess up figi m. Ok, kounye a nou ap pase nan fond de teint. Mwen pral itilize fond de teint sa mwen achte li nan MAC. Non an se Studio Fix Fluid SPF 15. SPF 15 nan li pwoteje po kont solèy, tou sa. And mwen ap itilize nimewo NC47. Sa a se fond de teint prefere mwen paske jan m di nou an mwen genyen vizaj mwen po m vrèman sansib. Men lè m itilize sa, li pa janm ban m bouton anyen. Lòt yo gen de pafwa yo ban m bouton men sa li menm pa janm ban m bouton. So, se sa n ap itilize jodi a. M p ap ponpe fond de teint an konsa nan bwòs la pou m pa gaspiye twòp pwodui. M ap tenke ponpe li nan vizaj mwen. Oh, ponp mwen pa bon. M bliye timoun. Ponp lan pa bon, so m ap tenke retire l konsa. M pa renmen fè sa non, paske m santi m ap retire mikwòb nan figi m mete nan fond de teint an. Kòm se mwen menm sèlman ki itilize fond de teint sa, so m ap fè l, men m pa renmen fè sa. Ok. Tenke mete 3 ti mak konsa. Lè w ap fè fond de teint tou, ou ka toujou kòmanse piti. Epi apre sa, ou travay, ou fè li vin anpil. Kounye a, sa se opsyonèl li ye, ou pa bezwen fè l. Mwen pral itilize ti dlo sa, se tankou yon primer li ye. Men se nan fòm dlo li ye. M ap spray figi m ansanm avè l pou l ka ban m, pou fond de teint an ka chita nan figi m pi byen, ok. Kounye a nou pral pase nan concealer. Epi lè w ap mete concealer, toujou pran yon concealer ki genyen 2 shade ki yon ti jan pi pal. Ok, yon ti jan pi pal ou di mwens 2 ou youn. Sa pral depan de preferans ke ou renmen, sa w renmen, ok. Epi tou ou mete sou do nen w. Tankou tout kote sa yo ou mete, se kote pou mete tankou lè ou antre anba yon limyè, ou konprann, kèlkon limyè ap frape w, se la l ap frape w, se la k ap parèt avan. Mwen m toujou renmen mete yon ti bagay la. Ok. Fè ti chema w. Mete yon ti bagay nan babin ou. Yep. Eponj mwen an, eponj mwen an li mouye, jan nou ka wè. Li mouye, li pa gen dlo ap sòti ladan men m mouye l. So nou pral blende concealer a. Kounye a nou pral contour. Nou toujou bezwen pou nou contour apre nou fin mete fond de teint, nou fin mete concealer. Nou bezwen yon contour pou nou ka fè figi an genyen shape li pa konkonm. Ok? So nou pral itilize brand ki rele, sa son yon concealer stick li, I mean, fond de teint stick li ye, men mwen itilize li pou mwen fè contour ansanm avè l. Non an se Chestnut, mawon, epi brand nan se Wet n Wild. Mwen mete l la, mwen mete l la pou nou ka fè figi an pran eskanp li ba konkonm. Ok. Poud m ap itilize a, li rele Huda Beauty. Epi, li se Kunafa. Kounye a m itilize, m pran eponj lan, m peze l la, ladann konsa. Fè l konsa. Oh, byen twòp. Epi m sèlman m pral peze li anba je. Kote m te mete concealer a. Epi m avanse l pre nen m konsa epi w wè l gentan bay nen m eskanp li san m poko menm fè anyen nan nen an. Ti bagay nan babin nan. Ti bagay nan fwontèn tèt lan. Nou pral fikse. Nou pral fikse. Pa bezwen pè. Kounye a, mwen pral pran bwòs sa. Kounye a nou pral sèt li. Mwen ap itilize Bronzer sa, mwen achte li nan Juvia's Place, epi m ap itilize koulè anlè a, paske koulè anba an ti jan twò nwa pou mwen, ok. Kounye a n ap on ti jan fè contour an parèt pi sharp toujou. Itilize yon bronzer pou nou ka fè figi an vin wonm ankò. Pou nou fè figi a vin ansanm, ok? Poud m ap itilize pou m fè sa, mwen achte li nan Fenty Beauty, epi non an se Coconati 07. Ok? Jis pran yon ti bagay konsa, pase konsa, epi nou bwose figi a konsa. Mwen nou ta wè jan mekòp sa bèl timoun nan vrè vi. Bwòs sa, bwòs tou pwòp. Menm poud mwen te Mwen te itilize pou bronzer an. Epi toujou avanse li nan sousi nou. Pase nen w sipoze parèt l ap soti nan sousi w. Well, e la l soti anyways. Nou wè jan mwen pran sanm paske m pa vle l tonbe sou vizaj mwen. Ok, kounye a nou pral clean, nou pral netwaye ligne contour a pou l ka parèt pi. Sa, epi n ap retire l, epi n ap wè kòman ligne nan ap rete sharp. See? Nou wè li? Se sa, jan nou te bezwen. Wè ligne nan? Nou prèske fini. Prèske fini. Piga nou ale. Prèske fini. Kounye a mwen pral itilize blush. N ap itilize blush sa, jan m di nou an timoun, tout bagay yo soti nan Juvia's Place. Ok! Ki koulè m nan itilize la? Nou pral itilize Neo. Se yon ti koulè tankou li yon ti jan wouj. Fò w fè anpil atansyon avèk blush Juvia's Place yo paske yo vrèman pigmante. Ok. Si w ale twò fò, bagay la pa bon pou ou. M ap itilize menm highlighter ki nan Juvia's Place palette lan. Paske m pa santi m ka al chèche la. Ooh, look at that. Yon ti bagay sou nen an. Sou do bouch la. Ok, kounye a m pral chanje mayo m, aranje cheve m. Mascara la banm volume. Kounye a nou pral set vizaj nou. Mwen ap itilize Milk Hydro Grip Setting Spray, ok? Epi lipstick m ap itilize a li rele Retro Mac Ruby Woo. Ruby Woo. Ok timoun sa se final look lan, m pa konnen si nou renmen l, na va fè m konnen si nou renmen l anba, epi pa bliye si w poko abone avèk chanèl la, pa bliye fè sa avan w ale, envite yon zanmi w vin gade si w renmen sa k ap fèt la, epi kite yon kòmantè anba pou mwen fè m konnen sa w panse de makiyaj la, epi m a wè nou nan yon lòt videyo. Bye bye!